N ap resevwa Mèt Mario Joseph, lan Bureau des Avocats Internationaux, ki avèk nou an liy. Wi, n ap resevwa Mèt Mario Joseph ki pral ban nou lekti li de konjonkti a, de sitiyasyon an. Bonswa Mèt Mario Joseph, byenvini sou AlterRadio. Bonswa, mwen byen kontan. Bonswa tout fanatik AlterRadio yo. Se yon plezi pou mwen. Plezi pou nou tou. Yon lòt fwa ankò. Vwala. Jodi a nou genyen yon nouvo gouvèneman, yon nouvo... Alo? Wi, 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 n ap tande w. Nou gen yon nouvo premye minis ki ranplase Garry Conille, Alix Didier Fils-Aimé, 5 mwa sèlman aprè Garry Conille fin monte. Pa gen twòp rezilta ki bay. Ou santi tranzisyon an, ki sa w panse? Ou panse tranzisyon an prale byen oubyen l prale mal? Bon, m pa apresye avèk AlterPresse nou te fè entèvyou sa. Mwen m panse ke kòm istorik, pa janm gen kolejyal ki vrèman mache an Ayiti. Yo tout, yo fware tanzantan, jiskaske koudeta rive, yon lòt gwoup moun pran pouvwa. Sa vle di ke depi nan kòmansman, mwen di bagay sa a, yo rele CPT a, nou te wè ke nou pa konn ki lè, paske nou pa yon divinò. Men, l ap kraze. Bon, erezman, erezman se Garry Conille ki kite, paske se te, Garry Conille se te senbòl. Se vre mesye yo, yo nèf la, yo, se te lè politik yo te an Ayiti, se te koutye blan yo te ye, se te restavèk blan yo ye, blan ameriken. Men Garry Conille li menm, se, nan di w se don Lèzetazini. Se garan Lèzetazini. Donk, rive met Garry Conille deyò nan pouvwa a, m panse se yon gwo, e menm si se de moun ki malonèt, tankou Gérald Gilles, e Smith avèk Vertilaire, ki siyen pou mete yo deyò, men kanbyenmenm, m panse an reyalite, m pa ka pale de bilan de Garry Conille, sinon pale anpil, e m ap pran tèritwa pa tèritwa, kay pa kay, tout, bon, men apre sa, anyen, e l ale met rad inifòm sou li, e inifòm lame, tankou, se yon chobiz, se yon blofè, yon malonèt, epi ki mal òganize e primati an, paske ki sa l fè? Li bay laprès yon seri de nèg gwo gòj, nou konnen yo, m pa bezwen nonmen non yo, e m pa vle site non yo sou radyo non, pou pa Silvouplè. Men nou konnen yo, e yo te ale avèk Garry Conille lòt bò a, e nan Nasyonzini, yo retounen ap pale, e jis jounen jodi a ap pale toujou avèk gwo gòj. Bon, moun sa yo, m pa kwè yo se jounalis. Mwen menm, franchman, m pa kwè yo se jounalis. E yo pa ede peyi a ditou. Yo menm toutou yo tonbe, yo pran so kabrit sa avèk Garry Conille, yo ede l. E avèk Garry Conille te mete tout. Avèk arive Alix Didier Fils-Aimé a, ou optimis? Mwen, m pa vrèman, bon, mwen menm, mwen m ap di byen, m toujou optimis pou afè peyi a. Men mwen m panse, an tèm de, si m ta demake m de sa jeneralman, m panse peyi m ap bon, m panse peyi m ap chanje, e se poutèt sa mwen an Ayiti, e mwen sèmante, mwen, alò pa sèmante non, m mande Bondye fè sa pou se sou tè sa pou m mouri. E m renmen peyi m. Men, e lè w gade de dirijan w genyen, paske moun pa ka pale de Alix. Si ou vle pale de Boulon, papa, ok, se te yon aktivis, se te bagay, men ou pa janm tande bri misye. Ou pa janm tande sa misye, ki pozisyon l genyen. Ou pa janm tande kote l pale oubyen ki pozisyon l pran. Sèlman kounye a li vin premye minis. Bon, m pa konnen kouman l pral, m pa kapab kòmanse pale paske m pa konnen l. M konn sa l konn di. M pa konn nan kalamite peyi a, ki pozisyon l konn pran. E sou gang yo, ki pozisyon l pran. E bon, se vre peyi sa a mande fò mòl kò w, fò w pa pale, e pou yo ka ba w pòs, ou ka jwenn pòs, men mwen m panse kanmenm, misye pa janm pale. E anplis, misye soti nan moun ki gen kòb yo, santral sa yo di, se oligak yo ki te, ki pwofile misye. Donk, m pa kwè nou kapab, petèt, chans nou ka gen, yo ka ede nou rive nan yon revolisyon de ripti, yon vrè revolisyon de ripti ou yon revolisyon. Paske tout la. Paske nèg Viv Ansanm yo, yo di yo menm sa ap fè. Koulye a gen yon demakasyon ki fèt. Yo kite anba lavil la, se anwo yo ye nan zòn kote ki gen bèl kay yo. Bon, sa vle di ke gen yon sèten oryantasyon k ap fèt la a, e pou y al chèche kote pwoblèm peyi a ye. E sa w panse de mouvman ki fèt, mouvman kowòdone sa a ki fèt jounen lendi a e ki ap kontinye nan yon sèten sans jodi a? Bon, wi, mouvman gang yo, m vle di. Mouvman, wi, mouvman gang yo, se sa. Donk, bon, gen plizyè entèpretasyon. Sanble gang yo, se te gang Gary. Bon, kòm Gary te vin jwenn yo, e petèt, Gary sanble te vin t ap jere yo pou Michel Martelly. Alò, se petèt pou sa k fè yo koulye a vle rive, kote yo vle rive, yo òganize, paske yo pran kou. E toutotan Gary te la, anyen pa t ap rive yo. Men koulye a yo pran kou. Men ipotèz sa, Mèt Joseph, ipotèz sa, m tande de kòmantè sou li, e gen moun k ap mande, èske sa k fèt la, li fèt pou le pase oubyen pou lavni? Sètadi ke si Garry Conille te gen pou l ale, èske donk si se kenbe yo te vle kenbe li, yo pa t ap fè mouvman byen avan? Petèt se yon mesaj a nouvèl ekip la tou. E vwala, èske se pa, lan lojik moun sa yo, èske se pa yon mesaj tou pou montre fòs yo, les arrivants? Rekonpoze avè yo? Wi, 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 bon, li kapab se yon mesaj. E, men Lèzetazini li menm, e bon, etan done, bon, nou nan yon peryòd, nan yon vakyòm kote gen yon chanjman de pouvwa Ozetazini, e k ap fèt, sanble, tout nèg manke, Biden manke dan, e Clinton manke dan, li l ap jwe pridans, e pou l pozisyone li. Donk, e tout bagay posib, e nan sitiyasyon. E m panse, se bon moman pou mas popilè yo leve kanpe, kèlkeswa sitiyasyon an, pou yo menm se yo menm ki rive pran pouvwa a. E se yo depi 200 zan k ap viktim. Men mas popilè yo an otaj kounye a, pratikman. A, fòk yo sòti nan otaj la. Kote yo ye a. Yo degaje yo. Kèlkeswa jan l ye a, fò yo, paske se, mwen menm m panse se dènye, wè, se dènye tango ke yo genyen, e pou yo al nan dans lan. Se yo menm tou, yo menm tou, e se yo depi prè de 200 zan ki pa, jan Desalin te di l lan, ki pa janm jwenn anyen. Paske papa yo, wè, donk, tout moun konn slogan. Donk, a se moman la, m panse ke gang nan, mwen menm m pa kwè nèg yo ap fè revolisyon, yo gen yon gwoup moun y ap travay pou yo, petèt, mwen menm m prèske klè sou sa. Repozisyonman yo, li lye, e Lèzetazini ka ladann tou, men ou santi rapidman, e envestiti, m pa konnen, e kote m ye a, m ap gade, mwen santi envestiti a te genyen, e wè anbasadè ladan li, te genyen konsil, eksetera. Sa vle di ke kominote entènasyonal. Enfòmasyon ki sòti fè konnen ke Lèzetazini te patisipe aktivman lan diskisyon pou ranplase Garry Conille. Se sa enfòmasyon ki sòti yo bay de sous jounalistik. Ebyen, sa vle di ke se ankò le menm jeu. Se yon oligak e ki la a, ki pral ede oligak yo pi byen domine, e vann diri pi byen, wè, vann pwodui pèpè etranje e pi byen. Donk se sa ki pral fèt la, se de pou, wi, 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 mwen se siy sa m t ap ret tann, mwen menm, m pa menm, m pa pre w, m pa pi pre, alò ou pi pre pase m, Godson, ou ka konnen sa k ap pase nan nan laprès la. Men mwen menm di m t ap ret tann pou m wè envestiti, e m vle moun yo pran nòt pou yo konprann, e se vre, ou ka di tout bagay ke Ameriken jwe kòm wòl. Se kwè yo vini, se job, se yo ki revoke Conille, se yo ki mete l deyò, e se yo k ap mete moun ki pou kontinye sistèm nan. E ou, sa w panse de e aktè ki pale de absans dakò e avèk òganizasyon politik enfliyant sou sèn nan, CPT a pa t konsilte yo pou nome Alix Didier Fils-Aimé, ou panse sa li k ap mennen nou nan menm pwoblèm, menm sitiyasyon ke nou te genyen deja yo, paske yo toujou di les mêmes causes produisent les mêmes effets. Men ki fòs yo genyen, menm jan Godson sot di m e ke yo, moun yo an otaj, wè, e yo pa ka fè, yo pa ka fè gwo bagay, e yo pa ka fè gwo bagay. Se pa mwen k di l non, se on konsta. Se on konsta, pèp la pri an otaj. Se pa mwen ki di l, se pa yon enonse ke l ye, se on konsta. Mwen menm tou m konstate l. Mwen menm tou m konstate l. E ou nè ke fremni, e sa m vle di. Bon, m te mal itilize vokabilè a. Sa vle di, sa se sa e nou konstate, men kanmenm, e fò yo fon jan, di dyab bonjou, l ap manje w, di l lanmèd. Reziye yo. Paske kanmenm kote yo ye, y ap mouri, yo deja kòmanse mouri deja. E plan ap fèt, ap fèt kont yo. E Lèzetazini ap la, ap ladann, dèfwa ou panse se pa ladann, e li te voye moun, e ki moun li pa voye, oubyen mesye ki la yo, bon, nan CPT a, pa ka gen anyen k fèt. Paske depi kilò yo di yo ke Gerald Gilles e Smith, Vertilaire nan brake gouvènè de la bank lan, e li toujou rete nan pòs li. Donk se gon kote yo dakò li. Men pwoblèm nan, pati politik oubyen regwoupman ki te mete yo, yo pa gen dan tou, yo pa gen fòs tou. Se de moun ki pa gen, ki pa òganize. Yo, menm si Montana kapab, menm si Montana ta kapab, men m pa kwè lòt yo kapab, paske lòt yo se de groupiskil ki te la pandan Jovenel mouri, y ap bat pou yo rete sou teren an, oubyen m pa konnen pou yo fè chou e rav, men se pa de veritab òganizasyon, e sof gen Fanmi Lavalas, ou konprann, menm si nan tèt bagay la, ki te kapab, wè, men li menm m pa kwè li menm l ap pral antre ladan l, paske li menm se li ki prezidans lan la, li pa pral mòde dwèt, wè, li pa pral mòde ke li. Men yè, m t ap pale avèk yon dirijan Montana, se Ted Syndic ki di ke pou li, pa gen ankenn sektè pou kont li ki ka retire peyi a lan sa l ye la jodi a. E èske lan moman n ap viv la pou pa genyen yon opòtinite ke fòs ki pi enpòtan yo mete ansanm, jwenn yon demach entèlijan pou eseye fè sitiyasyon an pwogrese? Bon, mwen m pa tande Ted vrèman, men se premye fwa m tande misye di yon bagay ki sanble yon ti jan, m ta di, m ta di pou mwen revolisyonè. Se nou tout, se nou tout ki pou mete ansanm. E se te sa, se te sa debi e batay la. Se pa t pou ranplase Ariel, men se te pou bay peyi a yon tranzisyon de ripti. Sa vle di, e nèg yo fware, yo vire li. Donk koulye a, fòk sa yo ta dwe met ansanm, e m panse fòk te ta di tou li li responsab tou nan fware li, e tanzantan yo a Ariel, yo jwe avèk Lèzetazini, sa vle di, donk fòk pa poko gon gwoup radikalman opoze avèk Lèzetazini, avèk oligak la ki la pou yo menm yo di bon, n ap revandike pou pouvwa pou nou chanje lavi pèp la. Men, Mèt Joseph, èske dan leta aktyèl dè choz e a kour tèm ou panse veritableman ke yo kapab mete Lèzetazini hors jeu lan sitiyasyon Ayiti a? Bon, li pa ka fèt. Bon, li pa ka fèt a kou tèm. Men, pa bliye, li te fèt trè a kou tèm, wi, o Nijè. Li te fèt trè a kou tèm lòt kote. Yo di yo degaje. Wi, men se sa n ap pale, ki kondisyon? Wi, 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 wi. E kondisyon yo enpòtan. Kondisyon yo enpòtan. Sa vle di, e fò yo reyini. Wè. E, men kanmenm, e, kesyon sibjektivite, kesyon an, li la. Wi. Li la. Koulye a, e, kijan pou nou rasanble nou, kijan pou nou mete nou koze, èske se yon bon koze, èske se koze pou al nan pouvwa sa a, oubyen pou fè opozisyon, epi pou kraze, pou kraze, e pou nou retounen, CBT a pou nou retounen avèk sa yo rele tranzisyon de ripti la. Wi. E se vè la pou nou ale. Se koze a sa. Se pou pataje pouvwa, e donk, e anyen p ap regle. Men gen 6 mwa ki pèdi deja. Ou panse, gen 6 mwa ki pèdi deja. E moun yo te gen yon espwa, e an avril pase. Men jodi a la, bon, ti limyè espwa sa, li tenyen nèt. Ou panse se rekòmanse oubyen jwenn yon vwa pou ke eksperyans lan bay rezilta? Bon, e kanmenm, n ap pase pa la, paske nou pa ka, fòk gen eleksyon ki pou mete de lidè e ki eleksyon an rekonèt ki p ap pran, e san n ta di tout kesyon e leta, tout bagay ka an plas. Men, ou pa ka fè l kenpòt jan. Fòk w fè l kanmenm nan tranzisyon. Men fòk tranzisyon an e mye, lè m di, e eleksyon an pou, paske pi fò fwa, Godson, ou konprann mye ke mwen antanke jounalis, se vye eleksyon e ki toujou mete nou nan enstabilite sa a. Sa vle di, se pou nou ta chita, mwen fò nou chita. Bon, se pa fè vye konferans nasyonal bidon, komisyon verite bidon, non. Men se yon veritab chita ki pou fèt avèk fòs viv nasyon an, epi pou nou defini e kesyon an. Bon, mwen menm, m dakò avè w, nou ka fè l, men nou ka fè l paralèlman avèk Lèzetazini. Pandan yo la, nou ka fè l. Pandan yo la, nou ka fè l. Pandan ke y ap, nou ka fè l. Men pou lè nou mi, e pou nou pran pouvwa, pou sèvi Ayiti, pou sèvi Ayisyen yo. Donk, pwoblèm nan, se, e dèfwa nèg yo e presipite, se pouvwa, bon, m konprann fò pouvwa, yo pou eleksyon, yo gen, sa vle di, donk, yo pa vle e yo lèd. Apre yo lèd, gade yon pakèt moun koulye a ki lèd, e ki te konn ap fè, bon, m pa konnen, ou di m pa lonmen non moun, men m ap oblije, pwofesè Augustin, e ki te nan gouvènman sa a, se yon nèg, m panse ki te lèd. Yon pakèt lòt ankò. Wè. E gen de moun, gen de moun tou ki anndan tranzisyon an, yo lèd anpil konparativman avèk sa yo te konn ap pwone. Ou konprann? Donk mwen m panse se gwo rasanbleman oubyen ki pou fèt, mwen, asanble, sa yo rele, sa CMDLP t ap pwone a, ke nou mete metòd, mekanis ladan l pou nou fè l byen, e pou nou dote peyi a de yon tranzisyon, se pa yon. Alo? Alo? Nou pèdi Mèt Mario. Malerezman, bon, e te rete trè pe de tan. E nou espere ke, bon, n ap gen okazyon ankò pou nou pale avèk Mèt Mario Joseph ki te avèk nou. Bon, nou espere tou ke l di lesansyèl de lide li. Li tounen nan apèl la. Bon. Wi, Mèt Mario Joseph. Non, l ap konekte. Bon, li apèn konekte. Mèt Mario, ou nou rejwenn ou, e aparamman ou t ap montre nou ke solisyon se pa kouri vè dè eleksyon antisipe e prese òganize eleksyon, se pa la n ap jwenn solisyon an. Men ou kab brèf, Mèt Joseph. On ti jan brèf pou nou, nou pral fini. Wi, trè brèf, silvouplè. Wi, solisyon se nan konsansis. Solisyon se nan enklizyon. E enkli tout moun. E pou tout moun dakò, men kote n prale. E tout tan nou poko rive nan bagay sa a, an verite, nou mèt bat kò nou, frape, leve ponpe. Donk se menm, okontrè, n ap pèdi twòp resous ke nou, ki la, ke nou genyen, e de moun ki te kab sèvi, m pa konnen, wè, men ki fini tèt yo mal. Men wi. E Moïse trè jèn. Moïse trè jèn pou se la l boure kò li, e plen lòt ankò. Donk, mwen menm m panse ke se chita pale a, se vre nou pa gen estrikti pou sa, men menm si anba pye bwa fò n fè l. E fò nou fè l demokratikman, bay tout moun pale, pou moun yo di, pou moun ta renmen, epi pou nou kapab ekri, epi pou nou fè yon gwo wonmble jeneral, epi pou nou di men kouman e popilasyon an vle eleksyon, li vle elektrifikasyon fèt, tèl bagay fèt. Sa, nou pa gen a sòti de la. Pa gen a sòti de la. Mwen, m konnen tan an fini, men mèsi. Wi, mèsi anpil, Mèt Mario Joseph, pou tèt ou pataje refleksyon avèk nou. M ap raple ke Mèt Mario Joseph se responsab Bureau des Avocats Internationaux, BAI.